m anba live la wi. Sa k gen Sendomeng la kounya la? Gen lòt bagay toujou la? Kenny the plug pran kout kouto nan li Izolan rale zam sou misye. Se zen, se zen silvouplè se zen. Se zen, se zen silvouplè se zen. Anyway, m gen lontan m pa moute sou Instagram so jodi a m gon ti apeti m pale. Ou konprann? Bay diskisyon Topson, Damarco, e bagay pou rans man. Ay tèl fanm, a tèl bagay, m gen plis fanm pase w, m gen plis tan Ozetazini pase w, e m pi bay pase w, m pi konn moun pase w, a tèl fanm, a se Gucci, ba ou pa konn mwen, ou pa wè m toujou fre, ou pa konn wè tèl sandal. Men, de bèl flannè, ok, de bèl flannè, de jèn jan, ok, de jèn jan te ka met tèt yo ansanm epi yo, de jèn jan, de flannè, ou konprann sa m di an, de bèl atis, chak nan zòn pa yo, epi men ni. Just for nothing. Ke nan moman nou pa bezwen jan de ond negatif sa yo. Men apre sa Topson a m ap wè. Sa e pa gen anyen k alabaz vre non. Ti live epi ti trip bagay. A e fanm k ap si k sa a ban m wè cash app ou a ou gen kòb a konbyen kòb ou gen sou akant mwen a m pi m pi m pi rich pase w se yon ti gran nèg m ye a ou pa gen si a m gen machin m gen kay m ap travay m ap epi men ni. Ki mennen e bagay Topson Damarco e pa yon bagay ki piti non. E pa bagay ki piti non. Yèswa gen moun, bon pa yèswa non paske li gentan yon lòt jou la. Avan yèswa gen moun, menm chasi m tande pran baton etc. Goumen, baz debake la, kontra baz Topson, kontra baz Mako, kontra baz Izolan, moun pran baton. Se aprè moun ap idantifye, se atis m ye, se bagay. Yeah! Sa k gen nan Sendomeng la, li pa piti non papa. Nèg debake a manchèt, a zam, a kouto nan Sendomeng wi. Bagay la li pa piti non. Bagay la li pa piti non. Nou ka panse se yon bagay ki piti li ye. Sa fè mwen m pa pwononse m sou bagay sa. Ou konprann? E bagay sa yo, yo just pa konprann. Men bagay la e pa yon bagay ki piti. Selon sa m aprann menm chasi m tande avan yè swa pran baton. Menm chasi avan yè swa pran baton. Podyab li te nan yon move kote, o movè zandwa, o movè moman. Yo fenk bat Marco la. Gaëtan kibò? Bon m pa konnen non. Yo apèn bat Marco la. Kibò yo bat misye? Marco moute, Marco, Marco, Marco moute e bò isi. Bon men Gaëtan bay souke di yo fèt yo fè yo fèk bat Marco la. Bagay la pa piti. Nou panse bagay la yon bagay piti li ye. Bagay la pa piti. Bagay la pa piti. Bagay la pa piti. Ou konprann? So, se yon bagay ki senp men. Men yè, avan yè swa, m pa pale nou de yè swa non, m ap pale nou de avan yè swa. Avan yè swa, baz X deplase, nèg a manchèt, nèg a zam, gen nèg ki pran kout kouto. Bon, e Gaëtan di m misye pran kou. Gaëtan ekri m, ekri m sou WhatsApp, voye bagay ban mwen. Kenny Plug pran yon kout kouto nan kwis m tande. Gon patnè k rele Paulson, misye blese nan 4 dwèt li. Kouto. Kenny Plug pran yon kout kouto. Avan yè swa. Nèg debake kay Fabrice la a zam. A manchèt, a kouto. Ou konprann? So, e, just pou anyen, ou pa wè rezon ki te mennen diskisyon sa a, kòmsi bagay nonsense. Bagay nonsense, tankou bagay young boys. Timoun ki te lekòl, ki te nan kolèj, epi k ap, ou konprann, ti gang, gen ti gwoup pa m, gen ti bagay pa m, se yo. Men avan yè la, Yan Manno mouri. Bagay la pa piti. Dafka m tande nan zen, te gen polisye k deplase, gen bandi ki aktivman ke y ap chèche Ayiti, ki an kontak avèk si, yo! Ok, Topson rele m. Topson! Ou anfòm menn? Ou poze Tempo Relax? Enben ok, m t ap tcheke sou ou frè m cheri. Enben ok frè pa m. Ok bro. Ok so Topson ok. E. Popson ok, so nou eseye gade si m jwenn Biggie Style. Topson ok. M t ap di w Topson, Topson bay, Topson ok. Biggie Style. M ap eseye jwenn misye. Pou m konnen si l gon, si l gon, si l gon update. Tèt chaje. Bagay nonsense. Yo! Lakay ou, Nate, sa k gen la? Ou anfòm, man? M anfòm wi. Ou anba live la? Yeah, m anba live la wi. Sa k gen Sendomeng la kounya la? Gen lòt bagay toujou la? Kenny the plug pran kout kouto nan li izolan rale zam sou misye yon wap misye pran bous li tout bagay nèt misye krele m a bouch li l di m sa. Kilè sa fèt la? Jodi a. Non, m konn. M ap rele w talè pou m ba w plis enfòmasyon m ap met misye an antrevi avè nou tou le 3. M pa vle live la koupe. Enbyen ok. Non, ou pa, alò ou pa nan live non, banm banm pran live. Pa gen pwoblèm non. Banm pran. Ou vle m antre? Banm pran kounya. Ou pa live antre anba live la? Non, m live deja, m live deja wi. Oh, men m nan live la, m nan live, m live tou la wi. An ou live tou? Yeah, m live. Ou vle m fèmen pou m antre nan live la? A fèmen pou antre nan live mwen an monchè. An ok. Ok. Bon, e sèl, e sèl mwen ki gen dwa sa. E sèl mwen ki gen dwa sa. M fè zanmi an koupe live li epi pou misye moute nan live mwen. M gen dwa sa. Ok, B-Mix, B-Mix di m, wi m konnen sa fèt yè swa, m konnen, pa bon yè m di yè swa, avan yè swa, m konnen Kenny pran yon kout kouto nan pye, B-Mix. By the way, e mizik la ap sòti jodi an, e ti sesi, ti sela, videyo a avèk Otimi, m salye B-Mix ki anba live lan la. Se de se de bagay nonsense, ou konprann? De se de bagay nonsense, kòmsi nèg yo, kòmsi granmoun menn, epi ou wè kòmsi diskisyon, ou bay tenis, bagay m pi si pase w, m pi sipèsta, m pi sipèsta, m pi atis. Yo, kòmsi biznis konsa menn. Biznis lan pa menm bay. Yo, wi, sa k gen la menn? Poze frè m, sa fèt ras. Anfòm wi brother, m salye w, video ti sesi, ti sela ap sòti jodi mardi a right? Yeah, n ap frape aswè a la 6 è man. Nou te pale, nou te pale avèk Otimi, misye, misye kon video, misye kon bagay l ap lage mèkredi. So misye di nou mèt lage nou menm jodi a la, l ap lage mèkredi li menm. Ou konn misye gen album li t ap prepare. Ok, So sa te vin pran yon ti tan tou, ou konprann? Epi akoz de bagay prezidan nou an, ou konprann? Ok, ok. Men, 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 ban m di w, gon ti, bon, m pa di gon ti pwoblèm non, paske m konn wè kòmsi de seri de, kòmsi atis ayisyen ki fè mizik avèk atis etranje, atis etranje a li pa, li pa pwomòt tou, paske ou konnen ba yo antre nan deal tou, m ka fè mizik ansanm avè w, men m pa dwe pwomosyon, m pa dwe bagay. Se menm jan B-Mix, kòmsi w ap fè yon festival la, ou mete m ladan l, Ou peye m pou m vin jwe, ou pa peye m pou m ap share flyer, pou m ap bagay. Se konsa atis entènasyonèl yo fonksyone. So, si w peye atis etranje a pou l vin jwe nan yon festival pou ou, ou peye l pou l vin jwe. Ou ka al moute sou paj li, ou pa wè li mete flyer. Paske l p ap fè pwomosyon pou pwogram nan. Pwomosyon pou pwogram nan se yon lòt package li ye. So, èske antre nou menm ansanm avèk Rotimi, kòmsi ke Rotimi menm lè se misye ki te mande e pou li pou li fè remix la ansanm avèk nou ti sesi ti sela aprè pèfòmans nou te fè lè misye te rantre Ayiti a. Donk èske misye ap involve, wi, èske misye ap kontinye involve nan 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 siksè ke ti sesi ti sela fè deja e l ap kontinye fè? Monchè Fredly man, onèt, onètman brother, Bagay sa, misye gon lòt zye sou nou menn, ke nou menm nou pa wè. Nou pa wè. Menm tou, jan w konn ap pale de mwen lontan, se kòmsi siksè sa m pa t wè l, men ou menm ou te wè l ou menm, jan w konn ap pale avè m. Paske lè m envite misye sou mizik la, m di, brother, men sa nou fè deja, nou gen 1 milyon view deja, bagay sa. Misye di, misye raple l, m di men pèfòmans lan, misye di, yo brother, M ap antre nan yon studio, m ap rele, l ap rele nou, si gen kèk pawòl ke nou anvi l mete, l ap mete l. Misye antre nan studio, depi, m ka di, nou pale a misye, misye reponn nou an mas, men ke misye an desanm pou m byen di w, misye reponn an mas, an avril misye gentan ban m verse pa l la.